Mesye, sa fè tris mesye, pou wè kòman politisyen ayisyen ap tire kou yonn sou lòt, ap, waw, sa fè tris, sa fè tris. Ann swiv pou nou wè kòman sa pase. Kantite kout pwen k tire anndan sa a. Nou dabò nan peyi Dayiti avèk dosye politik, aktyalite politik la. Enben, yon deblozay pete nan yon otèl nan Pòtoprens jodi a, nan moman diferan lidè politik avèk lidè nan sosyete sivil la t ap pare pou yo te siyen yon akò politik entè-ayisyen pou rezoud kriz la. Kriz politik la, byen si. Yon gwoup militan politik anvayi sal la epi yo chavire tab, yo voye chèz isi, voye chèz lòt bò. Ann gon ide de anbyans la ki te genyen nan sal sa a. Epi, lanmè pral arete Ariel! Lanmè pral arete Ariel! Se sa nou di! Lanmè pral enstale pou li arete Ariel, paske Ariel, se li ki tiye Jovenel! Se Ti Claude Joseph ki tiye Jovenel! Yo asasine Jovenel pou yo ka kenbe pouvwa, ebyen nou menm nou pral enstale lanmè pou lanmè arete ni Léon Charles, ni Joseph Jouthe, ni tout kriminèl gang ki te kenbe peyi a an otaj, nou menm militan, nou reklame lanmè kòm prezidan pou arete tout vòlè PHTK yo. Si fò akò, fò li avan, nou nou vin 5 paj, nou te 5 paj nou vle li, nou te vle li, donk ki akò k ap fèt la? Akò k ap fèt la, nou pa ladan l, nou pa ladan l. Avèk ti klik yo. Nou wè senatè, ansyen senatè a la. Nou wè tout nèg yo kanpe, se pa peyi k ap regle. Se pa bagay peyi k ap regle la. E nou di José Marillier avèk tout ekip li yo sa p ap pase. Nou pa dakò avèk akò a, paske gon sektè, gon ekip sektè yo mete akote. Tout sa ke òganizasyon pati politik yo, gon ansanm de òganizasyon pati politik ki pran yon seri de akò pou ke yo di ke yo bezwen gouvènman a 2 tèm. Men jiska prezan, chak nèg yo, yo reyini. Non ti klik pou kò yo, yo a goch, yo a dwat, yo pa pran peyi a, yo pran peyi a an otaj pou kò yo paske se sèl yo k ka fè. Donk se yon ide de anbyans ki te genyen nan sal sa nan moman, tankou nou te di l, lidè politik ak lidè nan sosyete sivil la t ap pare pou yo te siyen yon akò pa rapò ak kriz peyi a ap konfwonte jodi a. Duclos Benissoit ki se yon sendikalis, li te pote presizyon nan mikwo Lavwadlamerik pandan ke li di tou ke l kondane aksyon ke militan yo fè nan okazyon an. Bagay la ap dewoule trè byen, ou wè pwovens yo vini, men malerezman, ou gen Mackenson, m oblije site non li, malgre m pase men nan ren l, m di Mackenson, m pa kwè w ka rive nan sa, misye di non men se bak konplo m fè kont Lanbè, e sa l di. Alò kiyès ki Mackenson menm? Kiyès ki Mackenson? Sa w ap gade la. Egzak, egzak, yeah, e li menm menm. Se li menm. Se byen malere, se byen malere. Mwen m pat. Non, sa k pase a nou pa konnen. Se de bagay k ap dewoule trè byen, tout moun ap dewoule trè byen. Trè byen ap dewoule. Men malerezman, ou gen de militan ke nou konnen, nou konnen, ki vin la, ki di se yon bagay ki tou fèt. E mwen menm, mwen sètifye pa gen anyen, anyen, anyen ki fèt, ki tou fèt. Se yon bagay ke yo monte aprè akò a fin siyen, epi kounye a yo pral chita pou yo gade kòman yo pral pèmèt ke de dirijan dirije peyi a. Yo site non Patrice Dumont, e pa vre. Pa gen bagay konsa. Yo site non Steven, se pa vre. Men, sa m tande yo di, sa m tande yo di, ke se Lanbè, gon akò k fèt deja, se Lanbè ki prezidan. Men, m pa kwè si Lanbè vin prezidan, e ki se nèg peyi m, pou l aksepte vin fè sa a la. Okontrè, se bay sipò a sa a, pou nou kapab bay peyi a yon direksyon. Men, m konprann sa mal tou, wi, pou de sektè t ap goumen nan peyi a. Pou sistèm nan chanje, se kòmsi moun sa yo pi mal ke Jovenel. Ah non, yo pi mal ke Jovenel mezanmi. Yo pi mal ke Jovenel. Si m kòmanse, sa k fèt la la, se sèlman lè sektè demokratik, lè m di tèlman laj, ap fè yon bagay, epi w tande yo voye lapolis vin kraze l, voye PHTK vin kraze l. Jounen jodi a, m wè se militè te nan lari a, k ap mande pou chanje sistèm, ki vin kraze yon bagay demokratik. Mwen menm sa a, m gen pwoblèm avè l. Dans ce sens, nou deplore sa k fèt la. Pou mwen menm, nou dwe kontinye. Nou dwe kontinye fè sa a, paske moun yo siyen deja, moun ki potko fin siyen, y a siyen li nan biwo. Osi senp ke sa. Donk se te sendikalis Duclos Benissoit ki t ap bay pozisyon n pa rapò a sa k fèt la e li di ke li kondane sa militan yo fè a kote yo rantre ak fraka, yo kraze chèz, yo voye chèz pou yo te kapab anpeche ke akò sa enben li te abouti. E pandansetan gen madam Magalie Comeau Denis, ansyen minis ki se youn nan responsab komisyon k ap chèche yon solisyon ayisyèn nan kriz politik la. Li prezante ekskiz li pou sa ki pase a epi li di ke enben pandan tout semèn nan kesyon akò la ap toujou nan aktyalite a. Ekskize nou anvè piblik la, anvè patisipan yo, anvè laprès, e n ap eskize nou tou anvè Otèl Montana, ke nou remèsye anpil dèske li te akeyi konferans sitwayèn sa a. Epi n ap eskize nou. N ap eskize nou bò kot moun ki vin twouble l la. N ap eskize nou nan ki sans? Peyi an rive nan difikilte sa yo, nan mòd dekspresyon sa yo, paske gon pakèt aktè, gon pakèt gwoup nan sosyete a, ke sa swa nan sosyete sivil la, ke sa swa nan aktè politik yo, ki te rete twò pasif e ki te rive sa rive la. Nou menm nan regwoupman sosyete sivil lan, regwoupman, se sa desizyon an ye. Gen moun ki responsab pase yo fè, gen moun ki responsab paske yo pa fè ase. Peyi a gon defisit datansyon, yon defisit damou, yon defisit de tandrès. E se defisit sa a ke sosyete sivil la nan regwoupman an pran desizyon l ap konble l nan pati pa l la. Nou vle anonse ke siyati yo te kòmanse ranmase depi yè e n ap kontinye ranmase yo. Siyati yo ap ouvè pandan kèk jou ankò. N ap gen tan fè anons e kijan, kibò, paske nou konprann difikilte a, jodi an si n rete nou di siyati yo ouvè tèl kote. Donk se te madam Magalie Comeau Denis ki se yonn nan responsab komisyon k ap chache yon solisyon ayisyèn pou kriz politik la, li menm ki t ap prezante ekskiz pandan ke l fè konnen ke siyati akò sa ki te kòmanse depi yè la, enben l ap kontinye e l ap gen pou l bay presizyon sou ki kote yon moun kapab siyen. Pandan se tan, toujou nan dosye politik la e jodi a ankò, sektè demokratik e popilè a li menm li te rankontre avèk laprès pou l kapab pran pozisyon, distans pa rapò, daprè sa yo di, nenpòt ki akò politik ki pa konsidere revandikasyon mas pèp la. E te gen pòt pawòl la, Mèt André Michel ki te pran lapawòl nan okazyon an devan laprès. Gen moun ki di fòk se yon gouvènman bisefal. Gen lòt moun ki di monosefal. Bon, SDP li menm li di bisefal. Gen moun ki di fòk gon yon konsèy nasyonal de gouvènman. Bon, èske se trisefal pou l ye? M pral di nou yon bagay. Peyi a nan yon kontèks patikilye. Tout sa w ap fè la, fò w jwenn yon akò politik pou fè l, paske konstitisyon an pa ka aplike nan sitiyasyon sa a. Ou konn sa k pi enpòtan pou pèp la? Se pa bisefal, monosefal, trisefal, konsèy nasyonal, 200 fal. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se revandikasyon pèp la ki pou nan akò politik la. Paske SDP, se sa l ye. Nou marye avèk pèp la. Nou di, fòk konferans nasyonal la fèt, gwo deba nasyonal sa a. Fò n diskite sou konstitisyon an. E sa k pou nan akò politik la ki enpòtan pou nou. Akò politik sa a, fò l pèmèt gen sekirite nan peyi a. Moman an rive pou Leta bay sekirite nan tout peyi a. Masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, fòk bagay sa yo nan akò politik la. Liberasyon prizonye politik, Petwo Karibe, se sa yo ki enpòtan pou sektè demokratik e popilè. Se te pòtpawòl sektè demokratik e popilè a, Mèt André Michel nan yon rankont ak laprès. Lòt moun ki te sou tab la gen ansyen senatè Nenel Cassy, li menm ki demanti pawòl ki fè konprann ke ta gen yon koneksyon ant sektè demokratik e popilè a avèk aktyèl premye minis la, Ariel Henry. Ansyen senatè Nenel Cassy. Premye minis ayisyen an, Doktè Ariel Henry, vizite pou la premyè fwa vil Jeremi depi pasaj tranbleman tè 14 out 2021 an. Premye minis lan chita pale ak evèk dyosèz Jeremi an, Monsenyè Gontran Descosses, avan l te rann li sou pon Dumarsais Estimé, kote tout sikilasyon entèdi sou pon sa a akoz movèz eta l. Se te okazyon pou PM lan vizite nouvo pasaj pwovizwa ki gen pou fèt nan yon ti tan ki pa twò long pou fasilite sikilasyon reprann anndan depatman an. Nan menm seri rankont sa yo, Premye minis ayisyen an rann yon vizit nan lopital Sent Antwàn Jeremi ki te resevwa viktim tranblemanntè 14 out 2021 yo. Li te deja 3 zè nan aprèmidi, se lè sa a reprezantan Pwoteksyon Sivil ak ong ki te prezan nan espas ponpye nan lakou komisarya Jeremi an te resevwa yon vizit eklè nan men premye minis lan avan l te pran elikoptè pou ale san krache yon mo bay jounalis ki te prezan depi plizyè èdtan yo. Te premye minis aktyèl la, Ariel Henry ki te fè yon vizit nan depatman Grandans. N ap gen pou nou tounen nan Grandans ankò, men konnya nou prale nou pral rejwenn Jean Robert Philippe li menm ki pral pale de sitiyasyon an nan Afganistan kote ke La Mezon Blanch fè yon deklarasyon jodi a pou di ke enben pwosesis evakyasyon an ap kontinye. Jean Robert Philippe, ou menm k ap swiv de trè prè sitiyasyon an nan Afganistan, sa w ka di nou? Ebyen, efektivman, efektivman, Lèzetazini di ke yo p ap dekouraje malgre atak ak wòkèt e militan ki sanse asosye avèk Eta Islamik yo ta lanse kont pozisyon yo nan ayewopò a pou yo kapab pètibe evakyasyon an ki rive nan dènye moman, sa nou rele nan liy dwat la. E Ameriken jiska prezan yo di yo konnen ke gen yon bon kantite Ameriken ki deside pou yo kite peyi a, men yo pa ka. Sepandan yo di ke yo sou pwen pou yo kite, pou yo fin konplete misyon sa a, ki se yon misyon ke yo te kòmanse sa gen 15 jou e yo prèske abouti nan bout la, menm si ke obsèvatè fè konnen yo pa gen entansyon kwè ke Etazini ap fin pa evakye tout Ameriken ansanm avèk alye afgan yo genyen nan peyi a. Pòtpawòl La Mezon Blanch lan, Jen Psaki, pibliye yon deklarasyon pou l di Prezidan Joe Biden enfòme sou nouvo atak ak wòkèt ki lanse sou ayewopò Kaboul la. Prezidan an remande kòmandan yo pou redouble jèfò pou fè tout sa yo kapab pou pwoteje sòlda yo ki sou teren an. Ofisyèl ameriken yo konfime sistèm defans anti-misil yo a bloke plizyè wòkèt ki te lanse sou ayewopò a. Atak sa yo lanse nan moman Etazini antre nan liy dwat plan pou l konplete evakyasyon ameriken avèk alye afgan pa pi ta ke 31 out, malgre gen dout pou dat la respekte. Selon responsab Taliban, sitwayen yo ap kontinye vwayaje apre depa ameriken yo. 114 countries have made very clear. Sekretè Deta ameriken Antony Blinken, ki t ap patisipe nan emisyon chèn televizyon ABC This Week, pale pou di 114 peyi di yo atann yo aske Taliban yo ap pèmèt libète pou moun vwayaje apre dat 31 out la. Etazini deja evakye plis pase 122 mil moun nan moman l ap travay pou l konplete evakyasyon an disi madi 31 out la ki se dènye delè a. Dimanch 29 out la, Prezidan Joe Biden te rann omaj bay 13 sòlda ameriken ki mouri apre 2 atak swisid nan ayewopò Kaboul la semèn pase a, avèk plis pase 100 Afgan mouri. Etazini te reponn kif kif avèk atak la ki fè plizyè viktim. Administrasyon ameriken an toujou rekonèt evakyasyon an riske anpil e ap gen dezòd. Kritik yo di Prezidan Joe Biden komèt anpil fo pa. President Biden said that he wanted to take this Senatè repibliken Lindsey Graham, ki t ap patisipe nan pwogram CBS Face the Nation, pale pou di Prezidan Biden deklare li vle elimine pwoblèm Afganistan an pou pwochen prezidan an. Olye de sa, li fè lekontrè. Pandan pwochen 20 ane yo, prezidan ameriken yo pral gen pou fè fas avèk katastwòf sa a. Jake Sullivan, konseye nasyonal sekirite ameriken, deklare rapò sèvis ransèyman yo endike gwoup teworis yo ann Afganistan pa gen kapasite eksteryè pou fè konplo, men pwoblèm nan yo kapab devlope kapasite sa a. What we have proven over time in other countries, Ed, Sa nou pwouve nan tan ki pase yo, ansanm avèk lòt peyi, nou kapab konbat menas teworis yo poze, ikonpri kapasite pou yo fè konplo eksteryè san nou pa bezwen yon gwo prezans pèmanan sou teren an. Ann atandan, Sekretè Deta Antony Blinken deklare Etazini pral konsantre l sou Afganistan, menm si li pap genyen yon prezans diplomatik nan peyi a. See exactly what happens in the Nou pral obsève pou wè sa ki pral pase nan semèn avèk mwa k ap vini la yo. Nou pral obsève konpòtman Taliban yo, sitiyasyon sekirite nan peyi a. Syèj diplomasi ameriken an ajoute posibilite pou n retounen ann Afganistan apre 20 tan prezans se yon bagay pèsonn poko konnen. Manifestasyon dewoule pandansetan nan New York pandan wikenn nan pou atire atansyon sou pwoblèm moun ki toujou bloke ann Afganistan. Manifestan yo vle pou Etazini fè Taliban yo rann kont pou aksyon yo epi pèmèt Afgan yo kite peyi a apre 31 out poutèt li pa sanble ke Etazini ap respekte delè sa a. It was dubbed Save Afghan Lives. Many Afghan. Mèsi Jean Robert Philippe, n ap raple ke delè pou ou branche pou swiv aktyalite avè nou, yon aktyalite k ap mennen nou kounye a nan peyi Dayiti. Enben, fineray ansyen senatè Jean Gabriel Fortuné chante samdi 28 out ki sot pase la nan vil Okay, nan depatman Sid peyi a. Nan okazyon an, Premye Minis Ariel Henry ak manm gouvènman an te fè deplasman pou asiste ak seremoni an, yon repòtaj Jean Ernst Eliscar. Premye Minis Ariel Henry ak manm gouvènman an, paran, zanmi rann yon dènye omaj pandan wikenn nan ak ansyen senatè Jean Gabriel Fortuné ki te mouri pandan tranblemanntè ki te frape Gran Sid la 14 out 2021 an. Se te okazyon kote manm fanmiy lan ak kèk pèsonalite te pran lapawòl pou te di yon dènye adye ak ansyen palmantè a. Sèl pitit defen an, Christève Fortuné, te di kisa papa l te reprezante pou li. Mon frère humble, avec qui j'ai partagé tant de joie, qui m'a soutenu dans tant d'épreuves. Papa, tu m'avais préparé à beaucoup de choses, y compris à accepter mon départ. Ansyen senatè Jean Gabriel Fortuné, ki se yon ansyen majistra vil Okay, te tounen yon konseye pou katèl enterimè aktyèl la, daprè deklarasyon mè prensipal la, Marie Michelle Sylvie Rameau. Je ne peux m'empêcher de le dire, avec Jean Gabriel Fortuné, on était à Vision 2000 à animer les émissions. Il était notre conseiller à la municipalité des Cayes. On était toujours assis sur sa galerie. Senatè Pierre François Sildor, ki te pale nan non palman ayisyen an, te prezante ansyen senatè Fortuné kòm yon gran konbatan ki t ap sèvi peyi l. Le sénateur Gabriel Fortuné fut habité par cet esprit et aura apporté sa contribution au Parlement. Mais dommage. N ap raple, Jean Gabriel Fortuné, ki te yon ansyen direktè depatmantal afè sosyal, ansyen depite, ansyen senatè, ansyen delege ak ansyen majistra vil Okay, te mouri pandan pasaj tranblemanntè 14 out 2021 an ki te tiye plis pase 2000 moun nan Gran Sid la. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mèsi Jean Ernst Eliscar, tankou nou pwomèt nou, nou tap, nap retounen nan Grandans kote jounalis Mackenson Charles, enben li gen detay sou yon delegasyon enjenyè ameriken ak minis travo piblik, transpò ak kominikasyon ki te fè yon vizit evalyasyon pou pa rapò ak pon sa ki gen yon pati ladann ki te sonbre. Yon delegasyon ki gen nan tèt li minis travo piblik, transpò ak kominikasyon an, enjenyè Wilson Edouard, melanje ak 2 enjenyè lame amerikèn, reprezantan USAID ak reprezantan anbasad amerikèn nan peyi Dayiti, fè yon vizit evalyasyon sou pon Grandans lan samdi 28 dawout 2021 an. Mennen 2 enjenyè ameriken pou yo te vin konfime dyagnostik ke nou te fè a. Efektivman, ils ont confirmé que c'est un pont qu'on doit fermer à la circulation des véhicules. Ok? Donk, sa se yon dezyèm dyagnostik nou vin fè epi pou nou jwenn yon solisyon definitiv a yon pasaj pwovizwa de pon sa. Men li pon an, nou konstate l, e les ingénieurs de l'armée américaine l'ont constaté aussi. Donk, le pont est entièrement en mauvais état. Ok? Moun pa pase sou pon an. Gras ak sipò BID ansanm avèk USAID, yon pon flotan pral enstale sou yon pasaj pwovizwa, ann atandan yon pon tou nèf enstale sou rivyè Grandans lan. Pral gade kèl mezi yo kab konstwi yon pon flotan kote n fè pasaj pou pèmèt popilasyon an vakye a okipasyon l e antreprann avèk yon finansman Bank Entèamerikèn de Devlòpman yon nouvèl ouvraj ki pral plase la a. Fò n raple, sa fè 2 fwa minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an vizite depatman Grandans apre pasaj tranblemanntè 14 out 2021 an. Charles Mackenson depi Jeremi pou Lavwadlamerik. Mèsi Mackenson. Nan ribrik Lavwadlamerik se vwa, n ap tande vwa kèk abitan nan lokalite Maslin, nan komin Kanperen, ki regrèt lanmò yon manbo ki rele Yolande ki te pèdi lavi l nan tranbleman de tè 14 out pase a. Manman pèp nou ki pèdi la, li reskonsab tout moun. Li reskonsab tout moun, bay manje, bwè, ou te mèt lakay ou, ou malad. Depi l konnen w malad, li voye moto vin chache w pou l voye w lopital. Li gen dwa voye w lopital, ou pran swen 3 fwa lopital, lè w fin bon, l voye w lakay ou, lè l bezwen nou, nou gen dwa vin wè l tou. Tout peyi a, li bezwen l voye w chache w, epi se manbo l ye, e li te chèf Kanperen, komin de Manich. E la nou pa ka kont li, li mal pase, depi w wè l pa la la, nou fini tou. Kounye a depi l pa la, depi dimanch li mouri la, bon manje pa ka jwenn trip nou, pa gen anyen pou nou viv. E sa ase m ka di mwen menm. Se li k chèf nan Kanperen Manich, e li k te kenbe pèp la isi, nan Maslin. Men, toupatou nèt, pase se yon manman nou l ye. Se pa pou di se sèl pitit li ki pèdi, se nou tout ki pèdi nèt. Ou pa konprann? Bon, nou manje, nou bwè, nou malad, li voye lopital, li mete nou la, l ap ba nou swen, l ap bay, okipe nou. Apre sa, detanzantan, li voye, l ap voye nou lopital toujou pou jiskaske nou pran mye. Men si jodi a nou pèdi l, nou lage nan lari a kòm yon bann endijan. Enben, nan Maslin menm nou pi rèd nèt. Yolande mouri anba dal. Tout moun te nan anbyans lakay li. Donk se te ribrik Lavwadlamerik se vwa w. Kounye a n ap kite Maslin e nou pral byen lwen, nou pral nan Pari ak jounalis Edouard Francklin Gedems k ap pataje avèk nou mouvman solidarite kominote ayisyèn nan nan Pari ki kontinye ap fè solidarite ak viktim tranbleman de tè 14 out 2021. Conseillère ville Chaville dans le 92 en France, également conseillère à la région d'Île-de-France, Madame Anne-Louise Mesadieu te fè nou part de attachement l e angajman l ke l gen pou peyi dorijin li ki se Ayiti. Li te eksprime l konsa nan mikwo Lavwadlamerik. Chak fwa ke gen yon bagay an Ayiti, nou toujou sousyez pou m pote kontribisyon pa m. Se yon bagay ki m di ki natirèl, ou fèt nan yon peyi. Dayè, si m kote m ye a, se gras a Ayiti, paske m fèt an Ayiti, m kite Ayiti, m te piti, m vin etidye an Frans, epi m entegre m an Frans, m angaje m an politik. M di se yon bagay ki toutafè nòmal. Mwen, m gen yon asosyasyon, m toujou pote èd an Ayiti. Aprè tranblemanntè la, m te voye 6 kontenè mobilye eskolè, founiti, bagay, m al ekipe prè de 10 ekòl an Ayiti, ke anpil kolèg, kolektivite ede m voye materyèl sa yo ale. M toujou pote, chak ane, m al bay jwèt, bay timoun jwèt, founiti eskolè. Kòm ou t ap pale de mask, mwa dout dènye, te gen afè kovid la te fèk kòmanse ap rantre, epi m gen posibilite pou m fè. Donk, mwen te pase pa Quai d'Orsay, nou te gen yon avyon ke Linyon Ewopeyèn te peye. Donk, nou mande prezidan an materyèl, nou pote, m pote 60 000 tès, pote prè 120 000 mask, pote tèmomèt, surblou, surchaussure, bagay ke nou konnen peyi a bezwen. M travay avèk yon pakèt, m te bay yon pakèt lopital, lopital, m travay avèk Gheskio, avèk lopital Zanmi Lasante, lopital Chansrèl kote m te fèt. Antre polemik ki genyen sou nasyonalite fransèz Madam Anne-Louise Mesadieu e aksyon sosyal ke l ap pwodui anndan Ayiti, lese anpil moun konprann gen ti panchan politik ki kache dèyè tou sa. Men madam nan tou pwofite pou l fè konnen ke li menm, li rete atache e angaje a peyi dorijin li san ke li pa gen okenn aryè panse. E nan menm okazyon an, li pwofite pou l fè konnen administrasyon li a la rejyon d'Île-de-France vote yon don de 100 000 euro pou viktim seyism 14 out 2021 an ann Ayiti. Wi, m se fransèz. Mwen deside tou m ap bay, m ap vote paske koperasyon entènasyonal se mwen ki responsab li. Donk mwen ap vote 100 000 euro tou pou Ayiti. Se konsa ke madam Anne-Louise Mesadieu ki se konseyè minisipal nan vil Chaville, egalman konseyè a la rejyon d'Île-de-France te eksprime li nan mikwo Lavwadlamerik. Edouard Francklin Gedems depi Paris. Mèsi Gedems e nou pral vire nan peyi Kanada e nou pral rejwenn jounalis Wilfrid Estimé ki pral pale nou de kesyon vaksen an nan kominote ayisyèn nan nan Kanada. Kowonaviris la, depi lè l parèt nan ane 2020 an, li pa sispann kreye polemik nan mitan kominote ayisyèn nan isit nan Monreyal. Nan yon ti virewon n te fè nan vil la, sitwayen yo pa t pè eksprime yo. Byen mache paske gen anpil ayisyen ki pran vaksen an, se bon pou nou vaksine, pou nou konbat avèk maladi kovid la, se byen. Èske ou pran vaksen an deja kont kowona a? Wi, m gentan pran 2 dòz yo. Ou pran vaksen an deja? M pran vaksen an, wi. Les deux. Les deux. Ou isit lontan Kanada? Oh! Exactement 49 ans. 49 ans. Èske ou konn anpil moun ki pran vaksen an? Ki pwòch ou? Wi, moun pwòch mwen. M ankouraje yo, men pitit mwen, pitit pitit mwen. Tout pran vaksen an? Tout, tout pran vaksen. Si pou kèk moun, li nòmal pou vaksinen, gen lòt ki poko ka dijere ide sa a. M pa kont vaksen. M pa kont vaksen. Desizyon sa ke m pran ke m pap pran vaksen ankò, kèlkeswa maladi a, m pap pran vaksen, se paske m te viv sa k te fèt avèk H1N1 an, an 2009. Donk depi lè sa m pran desizyon, m pap pran vaksen ankò. Paske m wè se yon vas plezantri, se yon afè lajan k ap regle, se kòb k ap regle, se pa yon afè de sante imen k ap regle. Depi afè de vaksen pou grip, tout bagay sa yo. Malgre ke moun yo pran vaksen pou grip, yo tonbe malad nòmalman, yo pran grip nòmalman. Ou konprann? Donk se yon afè kòb k ap regle, se lajan k ap regle. Paske isi a Monreyal, moun k ap travay nan domèn sante yo, yo egzije yo teste omwen 3 fwa nan semèn. Èske ou koube a egzijans sa yo? Wi, fòseman monchè. Kouman ou pa koube? M gen kanè m la. Pye kout pran devan, depi premye septanm ane sa a, tout moun k ap viv nan pwovens Kebèk e ki ta renmen gen aksè a sèvis non esansyèl yo dwe gen yon kanè vaksinal. Yon kanè ki pral pwouve ke w te pran 2 dòz vaksen ke Sante Piblik Kanada rekonèt yo. Wilfrid Estimé depi Monreyal, Kanada, pou Lavwadlamerik. Vwala, se avèk dènye repòtaj sa ke n ap mete fen nan pwogram nan. Nou vle remèsye Micha Dobensky, Joe Gill, epi san bliye Lionel Desmarattes avèk tout lòt moun ki te patisipe nan pwogram nan. Depi Studio 18, Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacquelin Belizaire k ap kase randevou a avèk nou pou demen. Bonswa.